Depi lòm vin sou latè, se pwoblèm, e mwen gen enpresyon n ap tounen, n ap kite latè avèk tout pwoblèm li. Donk, ou menm ki branche sou chanèl Fritz Joseph Optimiste lan, pa bliye jodi an, se avèk yon tristès ke n ap anonse w gen yon Ayisyen ki arive tiye yon Venezuelyen nan peyi Brezil, nan vil Chapeco. Aktyèlman la, Ayisyen an nan men lapolis sivil. Donk, y ap envèstige pou yo konnen kòman, èske fè ke yo jwenn nan, èske li reyèl, pou ki Ayisyen kapab resevwa pèn. Donk, e se, nou pa konnen ki repèkisyon sa kapab genyen sou nou menm antanke Ayisyen. Donk, sèlman n ap di pridan, fè anpil pridans. Dezyèm nouvèl ke nou genyen pou ou menm ki kòm etranje tou, donk, e gouvènman Brezil la fenk pran yon desizyon la pou ke kapab libere, pou yo kapab ede, pou kapab jere kèk kriz sosyal avèk 600 reyal pou chak moun ki p ap travay, moun ki pa nan seguro desemprego, moun k ap resevwa yon revni ki vrèman fèb, ki pa ka satisfè fanmi lan. Donk, gouvènman an deside pou kapab ede. Pandan 3 mwa, w ap resevwa 300 reyal. Moun k ap travay p ap ka resevwa kòb sa, e moun ki nan pansyon tou p ap ka resevwa kòb sa. Donk, e chanm dè depite a gentan apwouve, kounye a rèste chanm sena a ki gen pou vote demen lendi an. Y ap gen yon dènye seyans k ap fèt a 4 è nan aprèmidi. Y ap fè yon seyans pou kapab apwouve, aprè prezidan an pral bay modòd kòman yo pral resevwa kòb sa. Donk, yo poko bay sit, yo poko di men kòman yo pral resevwa l, si se nan Caixa, men m kwè ke se yon aplikatif ke yo pral fè pou kapab si konsiy yo, pou kapab swiv konsiy yo, pou kapab ranpli yon fich epi pou demann nan kapab apwouve. Donk, n ap enfòme w. N ap vin avèk tout rès enfòmasyon yo pou ou. Pa bliye abòne chanèl la, enskri sou kanal la pou kapab resevwa tout videyo ke nou lage yo, dekwa pou kapab byen enfòme. Mèsi pou konpreyansyon.